lage timoun nan konsa. Youn. Toujou. E w ap. Ay! Mete figi w nan bagay la. Kòman w rele? Ki Anglad? Ki pati w te fè? M te nan baz nèg sa yo, apre m vini, m poze m nan wo. Lè m vin gen zam nan nèg yo, m ba nèg yo, yo pran m te m tou ale Wanament. Apre sa m pa al nan bay ankò, m te vini, m vin santi m pa byen kote se Wanament, m vini, m di tou a ban m 500 m ka al Wanament, tou a, tou ba lapolis pa. E ke nèg ki nan baz nan ou yo, ou dakò ou bay zam yo, èske se baz pa w li ye, èske se menm baz nou ye, èske nèg yo fè pati Savyen tou? Padon, yo pa fè pati Savyen. Mwen ki te nan, se kote m te ye a m vini. Pou danje a m vin di bon se tèt mwen vye bagay la kounye a m ale m ba yo l, m tou ale Wanament. Konbyen zam ou bay nèg yo? Konbyen zam ou bay nèg yo? De zam ki nan men. Ki zam yo ye? Ki zam yo ye? Gade nan kolòn. Hein? Yo leve tèt ou mesi pou gade. Toutoura avèk Gary. Hein? Toutoura Gary. Toutoura? Gary. Avèk Gary? Wi. Avèk ki zam yo ye, zam sa yo ye? On bout Kadafi, on 65. Ok, se nan baz Savyen ou sòti ansanm avèk li? Wi. Ok. Epi kounye a la ou menm pèsonèlman, ou mete tèt ou deyò? Kounye a m ale Wanament. Wanament? Wi, wi. Pandan se tan. Zam yo? Non, m te ka m di bon, se m santi m pa byen. Donk m bote bay pou yo tout, m santi m ap vomi. Kounye a m di konsa pou nèg yo 500 dola, nèg yo tou rele lapolis, nèg yo di yo tou bay lapolis. Ki rezon ki te koz ou dakò ou t al nan baz Savyen an? Gade non. Pou ki rezon? Ou sonje nou te pran w, eskize, ou sonje nou te pran w nan afè bay telefòn machan deja. Ou t al vòlè telefòn machan. Nou bay lapolis ou. Apre sa nou pran w lapolis ou t al fè show off, ou dakò nan kafou Jako. Avèk Odma. Avèk Odma, ou t ap pran zam nan men Odma, ou dakò? E ke ou te nan baz Savyen. Ki rann, kisa ki rann kont ou, ta vle di se ke ki koz ou dakò ou te elwanye nou, epi e ke ou t al nan baz Savyen? Avè yon foli. Yon foli? Ki te koz ou fè sa? Ou te bezwen vanje tou, paske nou. Ou te bezwen vanje avè nou tou. Ki zam ou te pote nan baz Savyen an? Lè w te nan baz Savyen an. Pale byen wi. Ki zam ou te pote lè w te nan baz Savyen an? M te pote zam nan, men zam m te kenbe nan, se yo m te vin avè. Se zam sa te m te vin avè. E gwo zam ou t bay ou te pran. E lè nèg yo t ap fè bagay la, ou te pran zam nan nan men nan. M pa goumen avè yo, m te kenbe yo. Ki zam li te ye, zam ou te kenbe a? On Raymond. Non. E a Raymond li te. Oh. Zam ou te pran nan men Odma a, zam ki te avèk alonbrit la, alonbrit la ou te pran, ou t ap fè show off nan kafou a wi. Ki zam, zam lanmò a? M pa konnen, ou èske konnen ki zam ki lanmò a? Kès ki lanmò a? Kès ki lanmò a? Lanmò, lanmò a, kès ki lanmò a? Dèdè. Dèdè t lanmò a. Ou te pran zam misye a tou? Ki zam misye pote li menm? On bala. E. Ki zam sa rele ankò? M pa sonje, si m ka sonje, sa ou di konsa, m ka pale, m pa, sa m di yo verite m bay menm. M pa M ap tande w tou wi. Ki zam lanmò a te ye? Non m bliye la ke m pa konn. E zam Odma, ki zam Odma te pote nan lè sa? On galil. Zam lanmò a? M pa sonje zam lanmò a, zam Odma m sonje. E vre. Men lè sa a, se ou, ou sonje se ou ki te pran zam sa yo, ou t ap fè show off. Ou fin pran zam Odma, ou pran zam lanmò, ou t ap fè show off, manti? E pa vre? Ou pa reponn li menm, se pa nou k ap pale pou nou. Pale byen wi. Wi. Ah ben ok. Voilà. Ki nèg ki leve mayo dèyè Odma la? Mwen. Hein? Mwen. Ou menm? Ou menm? Ah wi. Non, baz la ye. Ki koulè mayo ki te sou ou la? Mayo wouj. Mayo wouj. Voilà. Sa vle di la. Ou fè lontan nan baz la? Non, non, m fèk vini. Fò nou pran, fò nou pran. M te fèk vini soti nan prizon. E m fèk nan pase mwen nèg yo lè m pran wout m tou rete sa. Ou pa t ko gen 8 jou non depi nou te lage w la non. Lè nou te bay lapolis ou a. Konbyen jou ou te genyen lè nou te lage w la? M pa t ko gen mwa, menm 8 jou m pa t ko genyen. Menm 8 jou yo pa t ba w anndan nan polis. Pase w al nan baz Savyen. Pandan nou pran w nan vòlè telefòn. Men zam, ok, ki zam ki nan men w la? Nou fin pran w nan vòlè telefòn. Ki zam ki nan men w la? Pran videyo a tou. Ki zam ki nan men w la, zam sa? Zam sa. Kapte l non, kapte l non.